E mesye dam an liy yo ankò, ankò yon fwa, fè anpil atansyon. Pa swiv lapolis nan entèvansyon l yo. Pa filme lapolis nan entèvansyon l yo. Mèsi pou kolaborasyon nou. Paske dènyèman m te fè yon sòti, m te di nou lapolis la bezwen popilasyon an. Konba sa n ap mennen an la a, nou pa ka fè l san nou menm, ki se pèp la, ki se popilasyon an. E m konnen nou se yon pèp ki brav, nou se yon pèp ki detèmine, otomatikman nou gen volonte, pa gen anyen ki enposib pou nou. Se Sniper pitit gason nou Pyebwa. Ban m di nou non, mesaj sa m ap fè l pase maten an la pou mesye dam jounalis an liy yo, fè anpil atansyon nan moman sa. Ok? Paske nou fè anpil atansyon. Le pli souvan, m konn nan cha m wè nou podyab, n ap filme cha a, chak kote, menm lè nou nan echanj, nou la, n ap filme epi n mete yo an dirèk, li vin pa bon pou nou. Li pa bon pou nou, li pa bon pou travay nou. Fè anpil atansyon. Wè nan moman sa, Bwa Kale vèsyon 3 modifye a. Ok? Prefere nou ret nan zòn nou, goumen nan zòn nou, ok? Ede lapolis la goumen. Epi nou konn bagay yo deja. Bwa Kale tout kote. Nou nan tout blòk, nou nan tout zòn. Ok, travay la pap kanpe. Popilasyon an, m ap mande nou fè anpil atansyon tou, paske pandan n ap pwoteje zòn nou, pandan n ap demantle ti vòlè vakabon sal k ap vin mete latwoublay nan zòn nan, fè anpil atansyon tou pou nou pa viktim dè sitwayen pezib tou. Ok, nou fè anpil atansyon. E Bwa Kale avè nou, kon a se vèsyon 3 modifye, nou pap kanpe. E mesye dam an liy yo ankò. Ankò yon fwa, fè anpil atansyon. Pa swiv lapolis nan entèvansyon l yo. Pa filme lapolis nan entèvansyon l yo. Ok, nou p ap repete sa ankò. Mesye yo, pafwa, fè anpil atansyon. Pa filme lapolis nan entèvansyon l ap fè yo. Pafwa, anpil nan nou konn rann ke nou pa atenn objektif nou. Ok? Paske teknoloji a trè avanse, otomatikman ou pran ou an liy, ou sou Facebook, nou tout kote nèt. Ok, ou an dirèk, li pa bon pou nou, li pa bon pou misyon nou. Fè anpil atansyon. E si nou fè sa, se nou k ap peye l. Otomatikman, nou jwenn yon nèg ak yon telefòn nan men nou, pandan nou entèvansyon. Ok? Nou pase modòd la pou yo. Fè anpil atansyon. Pandan w ap filme nou, ok, la, nou pa bezwen sa nan moman sa la. Ok? Fè anpil atansyon. Nou gen pou n bezwen jounalis wi. Ok, lè n ap fè konferans. Men nan moman sa, pa bagay manifestasyon k ap fèt. Se pa bagay festival. Ok? Se Bwa Kale k ap tonbe. Ok? M di nou sa. E Bwa Kale vèsyon 3 a, li modifye, nou tou modifye pawòl nou tou. Ok? Epi pèp ayisyen an avan.